Me dirijo a ustedes con la autoridad y el respaldo de todas las naciones de la tierra. Li di a tout moun ki ap viv sou tè a, li dirije l vè nou menm, avèk otorite e avèk tout apui l jwenn nan akote de chak. Me dirijo a ustedes con la autoridad y el respaldo de todas las naciones de la tierra. Li di a tout moun ki ap viv sou tè a, li dirije l vè nou menm, avèk otorite e avèk tout apui l jwenn nan akote de chak moun nan chak gouvènman nan mond la. La desaparición de millones de personas en todo el mundo. La disparisyon de milyon, de milye de pèsòn nan tout mond la. Nos ha llevado al establecimiento de un nuevo orden mundial. Sa vin rann ke yo gen yon nouvo lòd mondyal ki pral etabli la. Este sistema de gobierno nos permitirá un gobierno homogéneo, donde Se yon sistèm de gouvènman yo pral etabli ki ap yon gouvènman inik. Sa vle di p ap gen ni prezidan Etazini ni lòt kote, yon sèl prezidan k ap genyen. Exista justicia, equidad, paz y seguridad. Kote k ap gen jistis, k ap gen ekite, k ap gen pè, e yon fason pou tout moun viv plis alèz. Ann swiv. Para todos los que hemos quedado en el planeta. Sa se pou tout rès moun ki gen pou rete sou planèt la, pase tout sa k ap mouri yo p ap gentan viv nan bèl gouvènman sa a y ap mete a. Pran san nou tande wi. La implantación del sello o microchip con mi nombre y número es obligatorio para todos los moradores de la. Men, li di yon mikwochip, sa vle di yon chip, yon chip tankou jan yo konn di l nan bon sans kreyòl la, yo pral mete avèk non li, ki se nouvo prezidan ki pral gen gouvène mond la an jeneral, ebyen se avèk chip sa a, ou pral gen aksè pou fè tout sa w gen pou fè, y ap mete l swa nan fwon w oubyen nan ponyèt ou. Tierra, para asegurarles esta justicia, esta paz y esta seguridad. Pou kapab reviv de jistis la, de lapè e sekirite ke ou pral viv nan mond sa. E m konnen sèl Bondye ki bay sekirite. Ann avanse. Tienen que recurrir a los centros de gobierno del nuevo orden mundial en Fòk yo pase nan nouvo gouvènman lòd mondyal yo bay la, yo pral bay la pou kapab rekipere chip sa yo pral bay la pou kapab fonksyone nan mond la. Su zona asignada para que se beneficien de este recurso que ya está disponible para todos. Esta marca. Sa vle di pou kapab reviv de benefis sa yo, yo pral site la, fòk ou dakò pou mete chip sa nan fwontèn oubyen nan ponyèt ou. Permanente en sus frentes o en su mano derecha va a contener todos sus datos para. Chip sa ou pral met nan fwontèn ou an oubyen nan ponyèt goch ou a, e dwat ou a, w ap gen aksè pou kapab reviv tout benefis ke yo pral site la, e l ap gen tout enfòmasyon de ou menm ladan. Non, prenon, laj, dat ou te fèt, tout enfòmasyon l ap jwenn de ou menm ladan. Así poder mantener un orden y un control para que puedan hacer todas sus gestiones de negocios, incluyendo comprar. Avèk chip sa, w ap kapab fè biznis ou avè l, w ap ka achte, w ap ka vann, w ap ka vwayaje libreman. Vender, transmitir pagos, solicitar ayuda de cualquier. W ap ka peye, tankou si w gen yon dèt pou w peye, w ap ka peye l fasilman, e w kapab mande èd tou pa rapò avèk chip sa a ki ap nan fwontèn ou oubyen nan ponyèt dwat ou. Cualquier tipo, informar casos a la justicia, solicitar crédito. W ap ka enfòme si w gen yon pwoblèm nan lajistis, w ap ka enfòme, ou ka solisite kredi tou nan kèlkeswa bank. Usar medios de transportación aérea y terrestre. Avèk chip sa a, w ap ka itilize pou vwayaje swa o mwayen ayeryèn, ki se pa avyon, oubyen o mwayen terès, pa vwati oubyen tren. Obtener cualquier tipo de licencia, visa o pasaporte. Avèk chip sa a ki ap nan fwontèn ou an, w ap kapab solisite paspò oubyen viza pou kèlkeswa kote ou prale nan mond la. Ann avanse nan lòt vòs de preferans. para poder recibir tratamiento médico y o el beneficio de planes médicos. Nan dènye pati a, li di pou nou kapab resevwa trètman medikal, e se pou nou toujou kenbe menm prensip la. Poder recibir recetas y comprarlas. Pou kapab resevwa resèt e pou achte resèt la. Poder mantener un empleo. Pou ka gen yon anplwa. Y poder hacer gestiones de su cuenta bancaria. Pou kapab fè jesyon de kont bankè ou. Viajar y todo lo relacionado al diario vivir. Pou kapab vwayaje avèk tout sa ki relasyone avèk sa w ap fè chak jou nan lavi w, pandan w ap viv. Habrá consecuencias severas. Ap gen konsekans sevè. Al que no se someta a esta ordenanza. Ak moun ki pa dakò pou soumèt avèk òdonans sa a, sa Labib te gentan di yo. No se permiten reuniones privadas de índole religioso. Yo pa dakò pou okenn reyinyon prive, pou okenn legliz reyini, se selon prensip yo pral etabli. Ya que todas las religiones del mundo están bajo el mandato y Li di tout relijyon ki pral anba mond la, nan mond sa pral gen yon sèl prensip anba yon lòd yon sèl gouvènman. Y el escrutinio de mi primer ministro, el profeta. Sa vle di se anba lòd premye minis li a, ki se pwofèt li a, ki pral bay lòd kòman pou legliz yo reyini. Todos los religiosos que quieran ejercer su religión. Tout relijyon ki ta vle, ki vle pou yo egzèse relijyon pa yo. Tendrán que ser reentrenados en las Yo dwe pou yo reantrene anba prensip pa yo a. creencias, prácticas religiosas y estatutos de mi primer ministro, el Sa vle di yo dwe tout swiv tout sa premye minis yo a pral pase kòm lòd pou legliz kapab fonksyone nan mond sa. Profeta en forma compulsoria. En este momento quedan anuladas todas las leyes que ofrecen libertad religiosa. Apati de kounya, tout lwa ki bay libète pou relijyon reyini, pou legliz reyini, yo anile depi apati de mentnan. El nuevo orden mundial no respalda la creencia de un Dios invisible. Nouvèl lòd mondyal la, li pa gen okenn rapò avèk moun k ap adore yon Dye envizib, sa li pral prezante w Dye pou adore a. Si existiera Dios, no existiera el caos que se ha desatado con la desaparición de millones de Yo di si Bondye te egziste vre, yo pa t ap gen kòz sa pou prè de konbyen milyon moun gentan ap disparèt la. Personas. Mi gobierno no necesita a Dios y repudia a todo lo que de él procede. Sa vle di, gouvènman pa l la, li repiye Bondye, li gen repiyans de Bondye n ap pale a, se lòt dye pa l la, e li l pral bay pou lemond adore. Kounye a, nou wè ki kote n kanpe. Mi nuevo gobierno está solucionando la situación muy exitosamente y E gouvènman ke yo gen kounye a la, yo pral rezoud tout sitiyasyon avèk anpil kapasite e byen rapid. Y de manera acelerada. Para esto, contamos con la ayuda de las personas más inteligentes y versadas en ciencia, tecnología, nan teknoloji, finanzas nan finans, y economía, nan ekonomi tou. Y especialmente E espesyalman nan fòs militè a nivel mundial. A nivo mondyal. Toda nación, tout nasyon, tribu, lengua tribi, lang, y pueblo e pèp, está ahora yo bajo dwe mi anba mando y les men, prometo li pwomèt yo, pwomèt nou paz y seguridad. Abondans, pè e Bajo sekirite. las circunstancias Anba que está viviendo sikonstans la humanidad ke n ap viv completa, limanite kounye a, es requisito la calma y la obediencia. Se tout nesesite n ap bezwen pou kapab gen kalm nan mond la avèk obeyisans absoluta absoli a las reglamentaciones nan règleman establecidas ke yo etabli para que vivamos pou nou en kapab paz. Viv an pè. Las consecuencias de impedir, Konsekans resistir ke o nou ap swiv tratar la, de obstruir cualquier esfuerzo del nuevo orden mundial bajo mi poderosa mano serán castigados. E kèlkeswa moun ki reziste, ki pa obeyi avèk lòd mondyal ke sa l bay la, enben, moun sa yo genyen pou yo kapab pase move moman. Con la pena de muerte por medio de la decapitación. A di moun sa yo, si yo pa aksepte, y ap pase anba lanmò, y ap dekapite yo. Sa vle di, men kòman plan dyab la te kòmanse prepare. Sa vle di moun k ap priye yo, moun k ap priye, si w pa konn ki kote w kanpe, ebyen, men kòman kondisyon yo etabli la.